Ok, ou pa bezwen frikat, Esther se kouzin mwen li ye. Ok? Se kouzin mwen jis on kòb. Kouzin ou? Ya, on kòb li gen pou l ban mwen. Epi, li di m, nan lè l yo la li ye, paske li trè koni. Epi m oblije ap mache apante mande, mande kote l rete, nan ki kay li rete. Esther e kouzin mwen li, ou pa bezwen pè. Si w gon enfòmasyon ou pa bezwen pè ban mwen l. E ou pa bezwen gade karaktè m tou, kòmsi stil moun mwen ye a pou w pa di m kote l rete. Ok, e anfèt, Esther la, se pa nan zòn nan li abite, m pa konnen. Se sa? Wi. W ap pale avèk yon frikat kòmsi. Non, m pa. Pa pè m, ou pa bezwen di m si Esther rete la pou w di m Esther pa rete la. M pa frikat non mesye, e m pa, m pa. Ban m di w yon bagay. Pa pè la. Esther se yon dam, li marye. Èske w konprann? Se yon madan marye li ye. Konn sa w di m nan. Sa vle di m ba w tout enfo de li menm. M pa wè kiyès. M p ap ka rete plis non, ok? Mande, mande pi devan pou li, dakò? M p ap ka rete plis. Èske pa manzè mesye chèt? M pa vle fè kou pate menm non. Jan m ap gade a la m kwè e manzè menm. Shit, bout sa nan men moun shit, èske pa manzè mesye? E m ap retounen fòk, m ap retounen nan zòn nan paske sa e manzè menn. Gad, m ta pati dèyè l wi menn. Gad. Bonswa manmi. Kòman? Cheri. Bonswa, ki moun bèl konsa? Konnen. Dat m ap rele w, kote w te ye? Bon, otomatikman mwen apèl la, m tou vin kote w. Ou konprann sa m ap di w la? Men poukisa w pa pran apèl mwen, ou fè m enkyè. Non, m te yon ti jan okipe, men apèl, telefòn mwen te sou silans tou. Ou konprann? Donk e sa fè m wè l epi tou m tou rive kote w. Men mwen, sa k pase? Paske m wè w gen ban m plizyè apèl. Sa k pase? Ah, m gen yon pwoblèm. Ou gen pwoblèm? Men vin esplike m. Vini, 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 vini. Vini esplike m sa k pase. Ah, ou konnen m gen yon zanmi, li gen pwoblèm ansanm avèk mari l. E aprè? Donk, lè mwen ap eseye kòmsi pou m ede l aranje sa, li gen yon sè l, sè l la fè m menas pou m elwanye m de li. Ah, ok. Donk ou te eseye ede zanmi w lan epi sè l la fè w menas, e ou menm kòman ou reyaji? E, ou konn ki jan de moun mwen ye, m pa pran sa pou anyen, donk sa afekte m men m pa reyaji yon fason kòmsi pa vyolans. Bebe. Kòman w ye? Anfòm. E non. Cheri. Bebe, m poko ka pale. Men sa w gen ou pa di sa w gen. Sa manman ki t ap kouri. M pa t ap kouri non. Bebe. M ap tande w. Pandan m kanpe anba. Oh, bebe. M tèlman sezi. Vòlè, vòlè ki yon zam sou men. Non, e pa vòlè. M pa konn kisa mesye a ye anfèt. Pandan m kanpe anba, m wè jenòm li parèt sou mwen, l ap mande m enfòmasyon selon yon dam ki rele Esther. Epi, jan l dekri moun nan ban mwen an, m gentan wè se de mwen l ap pale. Kòman? Valè moun ki rele Esther vre? Ya, men cheri, li di m dam nan se yon madan marye, li rele Esther. Epi, li di m ke Esther la se kouzin li. Cheri, fò w pa al bay tèt ou pwoblèm pou sa non. Men fanm ou panse sa pa deranje m? Ban m di w, sa ap deranje w m konn sa. Men tande, deja ou gentan gen bòn ide a pou fè aksyon k ap pi bon. Ou eseye ede zanmi w lan. Men sa e sèl. Ou konnen bagay fanmi, se bagay ki yon ti jan dwòl, fò pa twò antre ladan l, paske se sèl k anpeche sa, cheri. Sa se yon lòt paire de manches. Men kanmenm, sa pa anpeche w toujou ede zanmi w lan. Ou pa eseye pale ansanm avè l? Wi, m pale ansanm avè l e li kòmanse swiv konsèy mwen, men m pa ka konprann poukisa sè a opoze a sa. Tandiske se ta dwe li menm ki ta dwe ap konseye sè a epi aranje kèk bagay. Ebyen, pou le moman, pa twò enkyete w pou sa, oke? M si ke w ap jwenn yon bagay pou fè e m si ke w ap jwenn yon solisyon paske m konnen w se yon moun ki entèlijan. Sa w panse si yon ti boure epi? Ah, ann ale. Wè. Apèn mwen vini. E wè moun nan pa kouzen w? Non, m pa gen kouzen m. M pa konnen m gen kouzen m. Epi m panse tou si l te kouzen w, imedyatman l t ap gentan konnen. Vwala. Epi, lè li fin ban m bon eksplikasyon, m vini pou m di l se mwen ki Esther. Lè m voye zye m, jenòm nan gen zam sou li. Talè, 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 ban m di. M on ti jan flou la. Li gen zam sou li. Talè, an afè? Non. E sa ki parèt biza nan istwa lan? Si w pa an afè, m pa panse gen moun ki ka vin rale zam sou ou oubyen vin ap chache w ou gen kont a moun? Ou te pale avèk yon moun mal? Non. Fason jenòm nan pale ansanm avè m nan, li tankou nèg lari yo. Kòmsi fason l ye. Ou si ou pa t anmègde l? Non. Oh, baby. Talè, talè, relax. Ok, men sa, lesansyèl la ou gentan konnen ou pa nan kont a moun, ok? Si ou konnen ou pa nan kont a moun. Men sa ki biza nan istwa lan, se jan l dekri moun nan ban mwen, se avè m l ap pale, se de mwen l ap pale. Paske se sèl mwen ki rele Esther nan zòn nan. M pa vle w twò met sa, sa k di w sa? Sa k di w sèl ou ki rele Esther? Nou pa konn tout moun sou katye a. Epi ou pa bezwen ap bay tèt ou twò gwo pwoblèm si w konnen w pa an afè. Relax, ok? Apre sa, m pral eseye fè yon apèl pou m jere sa. M pa konnen. Si w konnen w pa nan kont a moun, m pa panse. Relax, silvouplè. Ok baby, jere sa paske m vrèman enkyè. M pa santi repoze m. W ap tou dakò? Ann ale. La chak jou yon sèl bagay randevou, randevou. Se paske m bezwen w. M renmen sa, m renmen lè moun nan bezwen m. Kòmsi mwen pa tèlman manje nan kay la, kote w manje lè konsa? Manje deyò. Bò? Manje nan lari. Poukisa? Paske m pa alèz. Pa alèz kòman w ye? Anplis tou, pa de sa m vin pale ansanm avè w. Konbyen marenn maryaj nou genyen? Yon sèl, kòman? Yon sèl? Wi. Non, ta sanble se de nou genyen. Kòman w eksplike sa w di a? Paske m wè gen yon lòt demwazèl k ap fè tèt madanm ou. Bon, e madanm mwen gen plizyè, kòmsi moun ki konn vin kote l, zanmi l. M pa vrèman wè de kiyès w ap pale a non. Kòm li chaje zanmi, ou ka pa konnen l, men si m ba w yon ti esplikasyon de li, bon m pa konnen si w ap. Non, m ka wè kiyès. Yon demwazèl, m wè l ap pale ansanm avè l. Men demwazèl lan ta sanble li met yon chanjman nan fwaye an, sa pa fè m byen ditou. Talè, w ap siveye madanm nan tou. Bon, ou pa sipoze fè sa. Kòman m ap siveye l la? Oh, kòman w fè konn tout bagay sa yo si w p ap siveye l? M ap pase m wè l. Ok, ki chanjman ou panse genyen nan relasyon la? L ap di madanm ou kòman pou l abiye, men e fanm ou? Kòman l fè konn sa w renmen? Talè, ban m di w. Si yon moun ap bay yon moun yon konsèy, sof ke mwen k pou te nan yon bagay avè l pou l te ba l konsèy sa. Sa l di w? Ou panse w fè l byen? Men si l pa fè w byen, bebe, sa se pa fòt mwen mwen menm. Ki rapò sa gen avè m? Men sa fè w pa janm vle divòse an? Retounen a bagay sa. Èske w konnen sa w plede pale de li, plede pale de li, li p ap bèl? Mwen li fè m byen mwen menm. Plis ap pale de divòs la, kòmsi w plis anvi divòse ke kòmsi ou pale avè m pou konn kòman m ye, pou konn sa m gen. Ou prèske pa mande m kòman m ye la wi. Depi w kwaze avè m. Pou zanmi w ye nan kay la ansanm avèk madanm ou, se met ti tèt rat bò cho bagay sa yo, e kouri monte sou ou, ou pa menm gen respè pou mwen nan kay la menm. E sa k fè m pa manje nan kay la? Sa se mwen k fè w sa? An sa vle di pou m ap manje sou menm tab ansanm avè nou, an menm tan n ap fè womans sou mwen? E si l ap abiye sexy, sa se mwen ki koz sa. Yo, Marco, sa k genyen menm frè? Pa pèdi kontwòl ou, bro. W ap ban m dezòd kounya. Dezòd? Oh, dezòd. Depi kilè m ba w jwe yon misyon? Yo, e frè m ou ye, m ka ba w dezòd? Ah. M pa renmen jan w ap aji avè m nan menm non, bro. Non, monchè, pa fè sa. Ou pa janm tcheke m non, m ba w Pa sèl misyon pa w la m genyen, men ou konnen pa sèl misyon pa w la m genyen. Sa vle di ou mete m an atant pou lòt. Alèz. Bon, misyon lan pa gen kòb ladan. Bay ti mennaj, ou panse m pral kòmsi baze, kòmsi moun k ap ban m gwo kòb, kòmsi m pral baze sou ti bagay mennaj ou a? E frè m ou ye, lè m dispoze m ap annik fè l, men ou pa ka ban m bri kòmsi vire tounen ou vle pou m al fè yon misyon san ke m pa gon goud. Dayè di l m fè avè w menn. Lè m voye w nan misyon, e pa kòb m ba ou mwen menm? Gade byen si n ap fonksyone lontan. What the fuck, sa Pandan bet sa nan pwoblèm, li vin di m sa, yo, kòman w t ap santi w se te madanm ou? Oh, kòman m t ap santi? Men kòb mwen, wi. Pandan se te madanm ou te di m, yo, danje, m gon misyon pou ou, èske w panse m ta Se kòb ou pou fè pale, patnè. Tande frè m, fè kòb ou pale, epitou m pa entan tou. Lè m gen tan m ap annik jere sa. Ou pa entan pou mwen kounya. Enben, wè pou m gen tan pou ou kounya e kòb ou a. Ban m kòb epitou m jere misyon an pou ou. Ou fè bagay pou m pete w wi mafya. Ou fè bagay pou m pete w wi bro. W ap panse mwen m plis ka vide w atè. W ap ban m vye game, w ap ban m vye game. Pandan se tan ou konnen bitch a e bitch mwen li ye bro. Pandan se tan fò w jere sa men ou pa janm tcheke m bro. Misyon pa fèt san lajan. Dayè fò m achte bal, fò m achte tout bagay. Misyon pa fèt san lajan. Èske m pa di w m t ap jere w? Ebyen e zanmi an tou wi ki fè sa. Zanmi an pa ka konn sa w renmen kòman l ap di w konsa men ki rad pou l mete an. Li konn sa w renmen e madanm ou? E pou w di m wi. Ou konnen m ap pale avè l? Sa ka rive bon e zanmi l li ye. Epi m pa menm wè de kiyès w ap pale a menm. Wè l ap di w m konnen. Patrick, wè m pa janm di w anyen. Wè m pa janm di w anyen. Ban m di w. Ou vle m divòse, se vre? Se sa m ap tann wi. M swete ou di se sa, ou di se sa w ap tann? Oh wi. Men poukisa w ap ban m chalè konsa? Depi tann dat sa a. Ki tann dat? Ou wè m ba w chalè ankò, kounye a la m fè yon ti raple w kounye a la w di m konsa m ap plede mande w li. Men paske m bezwen l cheri. Menm si w bezwen l men fò w. Kòman si m bezwen yon bagay m pa ka mande w li? Ou serye la? Ou pa di w ap ban m tan? Ban m tan. Si w pa ban m tan, kòman m ap fè jere sa tou? Men ou pa ka chak lè w kwaze avè m, ou pale, ou pale, ou pale, ou pale de yon sèl bagay. M pa di w prèske pa mande m kòman m ye, ou pa menm konn kòman m ye menm. Paske m wè w byen. E mwen k pa byen. Pandan w ap strese m konsa, ou santi m byen? Strese? Ou nan kay lan, tout grenn dan w deyò, w ap souri a madanm ou, bagay sa yo, epi kounya, e mwen pou di sa. Talè ban m di w, sa vle di ou panse lè yon moun ap souri, chak lè l ap souri, l souri, ou panse l byen chak jou tou? Mwen menm m konn souri cheri. Ou konn souri m? Wi, m konn lè w byen a lè w pa byen. La ou tèlman anfòm, wè w byen nice. Ou te dwe wè m prèske mouri. Non, menm jan ansanm avè m. Paske se mwen k ap soufri pou ou. Epi zanmi l ankò ap ban m pwoblèm deyò. Ou konn kisa m ap pran? E mwen pou ta mande kòman m ye wi. Pandansetan w pa janm fè sa. Èske m pa janm fè sa? Oubyen w pa ban m tan pou m fè sa? Paske l pa enterese w, kounye a sa pou di. Li pa enterese w. N ap panse sou sa tande men, m kòmanse pa ka ret la ankò paske tèt mwen kòmanse fè m mal a tout bagay sa yo. M pa wè poukisa w ap plede pale de bagay sa yo konsa menm. Tèt ou ap fè w mal? Li poko fè w mal non. Se kou m ba w deran nan kay lan w ap konprann. E divòs sa m wè w pa vle ban mwen an, m ap fè w ban mwen l san w pa konn. Li m wè zanmi l lan tou, ti grimas sa k ap vin ban m deran nan lari an. Epi konnen l pa konnen m, m a di w. Epi pwoblèm sa yo fò m chache yon solisyon avè yo kanmenm. Paske mwen m pa ka ap rete strese nan tout lari, m ap mache, m ap manje deyò, m pa ka alèz nan yon kay, sa m pral fè? Ou pa janm, ou pa janm rele m ou banm kòb menn. Sa k pase? Pwoblèm minisyon menn, se Ah non, fò jere sa. Kòman m pral fè jere yon misyon pou ou, m pa gon goud nan menm. Kounye a m brake a. Yo, banm di w, ou konn misyon kisa l ye frè? Wè si m konnen m pral pran tèl moun la, m kwaze nenpòt 3 ti granmoun, fò m ka ba yo yon bagay, kòmsi pou yo banm kontwòl la. Yo, ou met lajan avan menn. E pa sa pou wè non menn. Met lajan avan. Zanmi avan, lajan. Anben kisa? Anben emisyon vre m al fè wi. Èske ou pa gen tout bagay? M pa fè game teyat. Ou gen bal, ou gen minisyon. E lajan? Yo, m ap peye w menn. E kòb la? Lè ou wè m fè yon riyèl kòmsi, ou wè m kòmsi m gon misyon nan men m, m pow, m fiziye yon moun. Ou panse se konsa? M gentan gen kontwòl atè a e si m jwenn nenpòt timoun m jwenn nan m ap ba l kòb pou l montre m kote a. Gad Marco k ap ban m dezòd. M ap ba w dezòd? Yow, danje poze tande papa. Yo Marco fò jere sa. Misyon lan m ap jere l pou ou. Fò jere sa monchè, fò jere sa menn. Paske m vin pa gen kontwòl ou tou. Gen la Pa gen tan menn, pa gen tan. Ou pa bezwen di m sa pa gen tan. Ah monchè. Lè nan moman la e kòb tande frè m. Ou konn pi jennen bro, depi m rele w, m di w Marco tèl bagay, tèl bagay, ou gentan jere sa mwen menn. Yo m pa tout pale sa m fè avè w menn. Epi tou sa w konnen. Kòb ou a pou jere epi tou, yo epi tou m jere misyon nan pou ou plat. Mwen menm lè m ap ba w jere misyon se kòb ou konte tande papa. M konprann ou tande. Bullshit pou ou menn. Marco k ap ban m dezòd. Baby. Non, pa mwen. M sonje m te di w konsa m te gen pou m te pran yon sèvant. Etan done ke se de nou te fè, ou pa t gentan wè l, m vin prezante l. Li genlè timid. Non, pa vrèman. Vin non. Avanse non, sa w gen la? Pa gen non. Poukisa w ap gade dèyè la? Non, m ap gade w wi. E cheri m ap prezante li se Jezila. Ou gentan fè, ou gentan konnen l byen? Wi, li gentan ap travay wi, li gentan kòmanse wi. Ah! Li ka rele bare vòlèz nan kay la tande. Li se Jezila. Jezila se Patrick men ou ka rele l Mesye Patrick. Ou ka rele jan. Kòman? Non, m di dakò. Ok. Anchante Mesye Patrick. Aprè sa anfòm non? Wi m anfòm wi. Sa vle di ou gentan goute men l la, e kòman li anfòm? M poko goute men l non, e jodi a l ap fè manje. Li poko fè manje? Jodi a l ap fè manje. Ok. Dakò. Ou fòt? Wè wi. Ou si? Wi. Antouka m kontan rekonèt ou Mesye Patrick. Dakò. Ok. Ben m mèt ale madanm? Wi ou ka ale wi. Dakò. Dakò. Sa w panse cheri? Li pa mal non. Ok. Kòman l pa mal la? Kòman l pa mal la?